kwè ladan, man, m pa kite anyen. Ah, monchè ladan, menm mwen la, m chita la, m pa fè anyen menm. Atche men. Yo, pa de sa, papa. Bon, gade se pa pou granmesi manman m t ap depanse kòb yo. Ki ba sa pou granmesi? Ki ba pou granmesi? M konn kite m depanse kòb pou granmesi. Wi, ebyen, ban m poze w kesyon, frè m. Wi, ann ale non. Kisa k te pase le 17 oktòb 1806 menm, frè m? Le 17 oktòb 1806. M pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. Ah monchè, sa twò fasil ou ta poze m yon lòt kesyon, monchè, bagay m ap etidye chak jou, m ap fè repetisyon avè l la. La mande Jovenel. Lage m sou bluetooth. E pa sa, lè m t ap fè filo, e pa sa m te konn tande non. E kisa w te tande? La bataille de Vètyè. Kèt, gad on pawòl mesye. Si w renmen travay gwoup la, like li, abòne, pataje l pou nou silvouplè. Epi san ke w pap bliye kite grenn kòmantè pa w la. Mèsi.